Mesye, gad kote m sove. Bondye beni w, frè pa m. Kòman w ye, frè m? Ou anfòm? Ou an karantèn, kote w prale? Monchè, mwen pa ka sipòte grangou karantèn sa ankò. Mwen oblije mete kò m nan lari pou m wè si m ka jwenn yon pwochen fè m kado yon bagay pou m manje. Karantèn sa di vre wi. Men m gon ti mwayen la, ban m separe l ansanm avè w menm ke l pa twòp. Li pa twòp men w ap degaje w kanmenm. Ok frè m, Bondye ap beni w anpil. Menm ke l p ap ka fè anyen pou ou non, men ou konnen w ap degaje w kanmenm. Bon, tout glwa pou Bondye, nou tout se yon sèl la nou ye. Nan men w paske Bondye wè w toujou renmen bay. Dakò frè m. Ke Bondye beni w frè pa m. Dakò, ou menm osi. Pridan wi. Dakò frè m. Mesye ooh, wè maladi kowonavis sa, se youn nan maladi ki bay anpil pwoblèm. Bon mwen m gen nenpòt mwa 15 jou la depi m sot travay, bon, m pa gen kòb pou m manje, m pa gen kòb pou m peye kay. E m razè, sa pou m fè? E yo di w pa ka sot nan lari. Depi w sot nan lari, polis ap arete w. Pwoblèm. E mwen m pa ka ret lakay la, fò m fò m fè yon sòti pou m wè si m a jwenn yon bagay nan lari a pou m manje. Monchè, m te gen yon zanmi m la, monchè, bon m wè si m a kote zanmi m nan si m ka jwenn yon bagay manje paske m pa ka ret konsa. M pa vle fin mouri non. Monchè, si m kite gaz pran m, yo ka di m gen kowonaviris. Monchè, bon m al tcheke yon bagay lakay zanmi m. Monchè, m wè si m ka jwenn yon bagay manje. Bondye beni w frè m. Amèn sèvitè, kòman w ye? Nou la frè pa m. Ou pa pi mal? Bon, ou konnen. Sa k pase menm? Nou la frè m, nou anba karantèn nou e ou menm kijan sa ye pou ou? Monchè, se ta di w konnen karantèn sa e pwoblèm li bay wi menn. Monchè, karantèn nan se pa yon sèl kote non, karantèn nan se lemond antye menm l ap bay pwoblèm nan. Monchè, karantèn sa li pa pote m byen ditou. Monchè, bagay sa m razè menn, sa fè m oblije pran lari a pou m wè sa m ap jwenn, men Bondye fè m kontre avè w. Ou konprann? Monchè, ti pen sa k nan men w la, si w te bon, si w te ka ban m youn ladan li t ap itil mwen. Monchè frè pa m, e m p ap ka ba w ladan l, paske se pandan se tan m chita lakay la, epi m gon, epi m santi yon chalè, epi m di te m soti deyò pòtal la m vin pran yon ti van, epi gen yon vwazin ki ban m 1000 pèso, m achte 1000 pèso pen pote pou li. E se rezon sa ki koz ki fè m p ap ka retire ladan l ba ou paske li pa pou mwen. Si m retire ladan l ba ou e li te gentan kontwole konbyen 1000 pèso a konbyen pen l ap vini. Ou konprann? Sa vle di si m retire ladan l, lè l rive, li gen dwa li pral wè m retire nan pen yo e m pa bezwen menm rele l pou m ta esplike l tankou m di m te jwenn yon frè ki t ap soufri, m te fè l kado yon pen, li pa pral panse bagay sa, li pral jis panse se mwen menm ki pran l m manje l. Ou konprann? Sa fè tou m p ap ka oblije retire ladan l. E sa fè m mal anpil paske m pa menm panse si m t ap rankontre ansanm avè w sou wout mwen, pou m ta menm reti, pou m ta menm mache a yon 5000 pèso pou m ta fè w kado. Sa fè m mal anpil, men kòm se Bondye w ap sèvi, m panse Bondye ap voye yon moun sou wout ou jis pou sove w, frè pa m. Monchè, sa w di a reyalite, bon, si w achte l vre, ou pa ka ban m ladan. Non, m pa ka retire ladan. Pa gen pwoblèm non. Bondye beni w, pa gen pwoblèm, frè pa m. Ale avèk Jezi. A la pwochèn. Ok, frè pa m. Ok. Oh. Frè pa m, apa w chita la toujou? Ah, ou gentan tounen? Wi, m gentan retounen, frè pa m. Ah, m fè twòp jou kouche lakay la, m oblije m ap pran ti lè la toujou. Oh, m konprann. Monchè, frè pa m, m sot rankontre ansanm avèk yon frè la, pandan se tan m ap sot achte pen sa. E l ap esplike m kijan bagay yo ye pou li. E jan ke l esplike m nan, li jisman fè m santi ke pou m ta menm retire nan ti pen yo pou m ba li. Men, m oblije m pa ka ba li nan yo paske sitou ou konnen akoz de viris sa frè pa m. Ou konnen m pa nan travay. Monchè, m pa kache di w sa e ti pen sa m genyen, espwa ti pen sa m genyen. E tèlman bagay yo di pou mwen, ou wè yo la m pral manje yo yonn pa yonn jis pou yo pa fini. Paske se espwa yo m genyen menm menm pou semèn nan. Jan l esplike m nan, li menm di m pou m fè l kado yonn nan yo. Men m oblije m pa ka fè l kado paske m pa genyen. E frè a li menm li gen dwa di m bagay yo pa bon pou li. Epi poutan manti l gen dwa gen pa l la lakay li, sere pa l la epi pa m nan pou m fè l kado. M oblije m pa ka bay l ladan l. Ou konprann sa m ap di w la? E se pa di m di non, e se pa chich mwen chich. Men ou konnen kòman vi a ye. Lè w p ap travay Chili, se pa yon jwèt li ye non frè pa m. M oblije pa ka retire nan yo pou m ba li, paske E se espwa sa sèlman m gen pou m fè tout semèn nan, frè pa m. M pa felisite w menm non frè m, paske ou pa ka gen tout pen sa pou frè a mande w yon pen pou w pa ka ba li ladann. Pa bliye se kretyen ke w ye. Non frè pa m, se pa paske m kretyen pou m gen 4 pen sèlman nan men m, pou m jwenn yon sèvitè ki di m li grangou pou m oblije retire ladann pou m ba li, e m p ap travay, m pa konn kilè m pral jwenn travay frè pa m. Si m te fè menm jan ou fè frè a, panse w byen si w t ap gen pou jodi a, alevwa pou demen. E se kretyen ke ou ye, ou sipoze gen lanmou pou pwochen ou. E tou, Bondye di nan Matye 6 vèsè 34, pa chaje tèt nou pou demen, paske demen gen regleman pa l. Dakò frè pa m. E si m te fè menm jan avèk frè a? Li pa t ap menm gen pen sa a nan men l. Frè Babouch! Frè Babouch! Monchè, eskize m frè pa m. E m rele w pou m ba w nan pen yo. E monchè, kochès mwen repwoche m, m ap oblije fè w kado nan pen yo. Ah, ok. E li ki koz ki fè w wè m pa t menm rankontre m te rankontre ansanm avè w, m pa t ba w nan pen yo. E monchè, alò w konn kòman bagay yo ye. Jis se pa fòt mwen, alò konsyans mwen repwoche m, m ap ba w, m ap oblije ba w nan pen yo, ou konprann. Se pa vwazin nan ki te voye m dèyè pen yo vre. Ok, ok. Paske se kretyen m ye, m pa ka nan bay manti. Ebyen frè pa m, ale, ke Bondye beni w. Monchè, wè talè lè m te monte w pen an, te si tèlman grangou. M manke kriye wi. Men sa fè m pa kriye, mwen pi devan, m reflechi paske lavi a wè la a se yon boul li ye. Non, sa, ban m di w, jis se Bondye w ap sèvi, w ap toujou jwenn sa. Men se pa fòt mwen paske m pa t ka retire nan pen yo vre. Men, lè w wè m di w sa, wa eskize m e ou kapab padone m. E konfyans mwen repwoche m, m oblije retounen, m rele w, m ba w sa yo, wa, alò menm lè ke lè w te jwenn mwen an, ou te di m, ou te esplike m kòman ka a te ye, men m rete kwè menm lè ke ou te jwenn yon bagay, demen si w ap grangou, wa manje yo demen si frè pa m. Mèsi Bondye. Dakò frè pa m. Ke Bondye beni w. Dakò frè pa m. Mèsi. Ok.